Amis téléspectateurs, bonsoir, bienvenue sou chanèl 4 éléments. Ou konnen kisa l ye deja, depi Rosa ansanm avèk tout rès ekip lan parèt, li pa lòt bagay ke se enfòmasyon ke y al chèche pou yo pote ban nou. Ebyen, jodi a, nou twouve nou nan wout Frè, nan yon zòn Kòlèt, kote nou nan yon sant ki rele Emmanuel, ki se yon kay vodou. Nou konnen jodi a se premye novanm. Ki novanm? Ki vle di Gede. Depi Gede, nou konnen gen anpil bagay kwayans, bagay mistik ki ladan l. Ebyen, nou fè pati de Kwayans Mistik e emisyon an rele Kwayans Mistik. Rete swiv nou, w ap konn rès detay yo sou 4 Éléments TV. Nou twouve nou nan Sant Emmanuel, kote nou ansanm avèk bòkò Ti Kade. Kadè César. Kadè César. Ebyen, nou kontan pou rektifikasyon ke l fè pou nou. Men, antanke yon ougan nan bitasyon sa la, kijan w santi w pou premye novanm lan la? Bon, kijan m santi m pou premye novanm nan, se chak ane, m toujou fete, men vrèman fèt mwen se 6 novanm. Men depi premye novanm, m toujou chita la pou jiska 17 novanm, fèt jèn Sent Emanyèl, pou nou fè bon pwofoma, pou tout zanmi, tout moun vini gran kantite, pou yo patisipe nan tout sa n ap fè. Paske Sent Emanyèl, ane sa pral fè l 5 an depi nou kòmanse isi a la. Men se chak ane nou fete fèt li. E nou gen anpil pitit nan lakou a, e sitou pou frè, pou pitit mwen ki nan lakou a ankò, ki fèk antre nan lakou a ankò, k ap ba nou fòs, k ap ba nou kouraj, pou nou toujou kontinye avèk sa n ap fè a. E Sent Emanyèl ap ba nou fòs tou, ak kouraj a tout pitit nou yo, pou nou, ankenn moun pa gen okenn pwoblèm kontrarite. Konprann? Etan done ke gen anpil moun ki pa konprann anyen nan espri Gede a, men ki eklèsisman ke ou ka pote pou yo menm nan jou sa la? Bon, lè yon moun pa konn espri Gede a, se paske li pa konn sa sa vle di Gede. Li pa konn sa ki rele Gede. E Gede a se yon tankou se yon mò li ye. Paske se yon mò k mouri nan simityè, epi li vin tounen yon espri ki vin tounen yon Gede. Men gen yon moman kounye a yo vin pase yon dekrè pou Gede pa pran piman ankò. Paske li pa bon pou Gede yo ka pran piman avèk moun yo. Ou kapab sèvi avèk kleren, ou ka sèvi avèk lòt bagay, men pou piman, ou pa nan pawòl piman nan pati Gede ankò. Men gen anpil moun ki wè Gede, men yo pa ka konprann Gede. Yo tande Gede a, yo ap danse Gede, men yo pa ka konprann Gede. Men lè yon moun gen yon Gede, se pa pou di se paske se yon moun sal li ye. Paske se moun ki konnen ki gen Gede tou. E pa nenpòt ki moun ki ka gen Gede, e pa nenpòt ki moun ki ka fè Gede. Lè w leve premye novanm, ou kòmanse ap fè Gede, se pa pou di se kòb ou genyen, men ou gen yon mwayen posib pou fè Gede a, ou sipoze fè l, fò w fè li chak ane. Paske chak kote w pase, ou tande yon Gede, chak moun ap fè yon Gede. Si w wè moun nan leve jodi a, li pa fè Gede a, se paske l di jodi a m p ap fè l, ki koz li pa fè l. Men depi l deside pou l fè l, pa gen anyen pou fè l pa fè l. E l toujou jwenn mwayen posib tou pou l fè l, paske l jwenn zanmi k ap ede l, k ap ba l kout èd. Men, ok, ki dènye konsèy ke ou ka pote pou vodouyizan parèy nou yo? Bon, dènye konsèy m ap pale pou vodouyizan parèy mwen yo, se pou yo tout kenbe men, pa lage, paske Ginen an rete Ginen, Ginen pa trayi Ginen. E tout ougan se ougan, pa gen ti ougan, pa gen gwo ougan. Pa gen ti manbo, pa gen gwo manbo, tout manbo se manbo, tout ougan se ougan. E m ta di men anpil, chay pa lou epi n ap fè travay la ansanm ansanm avèk Ginen yo. 4 Éléments remèsye w. À toi de même. Ok. Nou fèk sot pale ansanm avèk Anperè Ti Kade, nou tande tout sa l di nou yo e nou tande tout konsèy ke l pote yo. E m espere ke konsèy yo rive sou nou. Ebyen, pou lenstan kounya, nou pral pran yon jèn demwazèl, yon bèl kapitèn ke nou genyen. An nou swiv pou nou wè kisa l pral di ansanm avè nou, ki se Ginette. Bonsoir, Ginette. Bonsoir, Rosa. Ok, Ginette, kesyon pa m pou ou, mwen ta renmen konnen kisa Gede a reprezante pou ou. Bon, Gede reprezante anpil bagay pou nou. Gede reprezante anpil, anpil, anpil bagay pou nou nan rit mistik lan, paske lè w nan rit mistik, jodi a se premye novanm, se jou Gede, bon, kòmsi fò mete Gede an valè. E m ap di nou tout, kòmsi tout moun ka, jodi a ki se premye novanm, m ta renmen ke tout moun mete Gede an valè, paske se nou jwenn li nan kilti nou, depi nou fèt nou jwenn li, nou pa ka retire l nan kilti nou, ok, Gede a, nou sipoze mete l jodi a, demen si Dye ve, jiska 6 novanm, se Gede l ye, nou sipoze mete Gede a an valè pou nou ba l tout valè ke l merite. Ok, men antanke vodouyizan pou premye novanm lan, ki atant ke nou genyen ansanm avèk espri yo? Bon, pou jodi premye novanm nan, nou genyen, nou ta sipoze resevwa plizyè espri. Sa vle di chak Gede gen non pa yo. Sa vle di lè n entèpele espri yo, chak Gede ap desann kòmsi jan yo dwe desann. Men pou jodi an la, bon, nou tèlman, bon, m pa wè prèske Gede yo pa tèlman vle desann la, m pa konn sa k pase. Men kanmenm, li pako fin twò ta, jis n ap tann sa k ap fèt lan. Ebyen, ok. 4 Éléments remèsye w e nou kontan nan kay la e nou panse ke mardi si Dye ve n ap nan kay la ankò. Nou remèsye w tou, mèsi. Ebyen, ok. Se te Ginette ansanm avè nou sou 4 Éléments TV. Ann rete pou nou swiv, pou nou wè kijan sa ap dewoule.